Bon, nou salye tout moun, depi w tande vwa sa ou konnen deja se Obenson Trading ki rantre lakay ou. Jounen jodi an enfòmasyon se kisa? Se reouverture oubyen m te ka di ouvèti, se te gon fermeture kanmenm, si n aksepte avè m, Georgetown oubyen Guyana. Guyana reouvri spesyalman ayopò entènasyonal Guyana yo prè a opere dè vòl entènasyonal. Kidonk, ou menm ki te prevwa fè yon vwayaj spesyalman rantre Brezil, rantre Chili, rantre Guyane, Guyane française, excuse-moi, ki petèt potko gen aksesibilite a vu ke ou tap tann dènyè desizyon an fonksyon de Guyana ki te fème menm jan avèk anpil lòt peyi, finalman sispens lan leve, Guyana li ouvri fwontyè li. Kidonk vwayaj ki te konn fèt yo, finalman y ap kapab toujou fèt si e sèlman si Ayiti aksepte opere tip de vòl sa yo. Paske pa bliye, se vre ke Guyana ouvri, men Ayiti li menm, jiska dat, pa gen previzyon vòl pou zòn AmSud oubyen Karibe a, espesyalman pou le moman ki fikse an Ayiti. Bon, nou espere ke Ayiti li menm tou l ap ouvri nan yon delè ki petèt pa twò long, ok, pou ke tout vòl yo kapab rekontinye fèt jan yo te konn fèt la. E, jan n di l deja, mezanmi, dosye Georgetown nan se yon dosye n te toujou di n ap fè tout sa k depann de nou pou ke nou kontinye akonpanye l, pou ke nou pote tout dènye nouvote ki genyen sou dosye sa a. Ebyen, men se vre ke Georgetown li ouvri, W ap toujou kapab pase Georgetown jan w te konn pase a, men vi avèk kowonaviris la gen yon ansanm de restriksyon ke yo pote ladan l. Restriksyon sa yo, ou pral genyen yo avèk nou talè konsa. Men avan menm ke nou ba w restriksyon yo, nou prè pou n koupe n byen ba, pou n salye tout sipòtè nou yo, tout abòne nou yo ki rann jounen jodi an ke nou kite kanal la an vi. E petèt ki toujou fè yon ti pataj, yon kòmantè, endike yon moun abòne chanèl lan. M remèsye nou e m ap kontinye remèsye nou e m ba w garanti m ap kontinye travay pou m pote dè enfòmasyon itil e verifye pou nou. Vi avèk kowonaviris lan, gen yon ansanm de restriksyon, digamos ainsi, excuse-moi pour l'expression, gen yon ansanm de restriksyon ke Guyane anglèz, Guyane olandèz, oubyen n te ka di Guyana, jan n konn di l deja Georgetown, ki se kapital Guyana, fè nou, ok, pou ke nou menm nou rantre Georgetown. Premye rekòmandasyon an se vi avèk kowonaviris. Men, petèt santral rekòmandasyon yo tou, se vi ak kowonaviris. Right? Premye sa w gen pou fè, si e sèlman si w ap kite Ayiti, kèlkeswa moun, ke w t achte tikè deja, ke w potko achte tikè, ke w ta pral Georgetown tou senpleman, ke w t ap pase Georgetown pou al nan lòt peyi, ou gen pou fè yon tès depistaj de kowonaviris ki ba w 72 èdtan davans. Kidonk, kòman e 72 èdtan sa ap konte? Imajine w jodi an, m ta di, ann fè yon chout ke jodi madi, e mwen prevwa vwayaje. Kidonk, si m prevwa vwayaje vandredi, depi jodi madi an, mwen sipoze gen tès la nan men m ki di ke m pa genyen kowonaviris. Sa se premye faktè. Dezyèm faktè, fòk nou gen alkòl nan men nou. Alkòl dezenfektan nou nan men nou. Petèt, ou gen dwa ap mache ou gen yon ti boutèy alkòl nan men w k ap vrèman itil ou. Lòt faktè enpòtan, fòk ou itilize mask. Fòk ou itilize, sa vle di mask la obligatwa. Se pa met mask la nan pòch ou, se pa met mask la anba bouch ou, fòk ou mete mask la nòmal. Sa se youn nan lòt rekòmandasyon. Men gon lòt rekòmandasyon ke yo bay petèt, m panse m pa konnen èske sa ap kenbe ou non. Je ne sais pas. Se kesyon manyen mask la. Pa egzanp, ou gen dwa nan a mask la la, ou santi mask la yon ti pe nwi, ou fon ti rale l, ou fon ti lè, apre sa ou mete l ankò. Sa vle di si mask la nan figi w, ou pa ta sipoze manyen l oubyen ou pa ta sipoze retire l, fon ti mete l, retire l, fon ti mete l. Sa se rekòmandasyon yo bay. jiska dat. Jan n di l lan mezanmi, vwayaj yo pral refèt, tout pakou yo ki te egziste yo ap toujou egziste, pa kont Ayiti poko gen avyon. Si Ayiti poko gen avyon, ou ta renmen rantre Georgetown, èske pa gen yon kote ou ka pase si Ayiti poko gen avyon? Sèt, Repiblik Dominikèn, pa vre? Kòm Repiblik Dominikèn an majorite se Copa Airlines ki fè l, Copa di prèske nan moman l pa pral Ayiti tou, ki son lòt, petèt yon sijè ke n ta sipoze debat ankò yon fwa. Èske pa gen lòt avyon ke w ka pran pou tonbe Georgetown? Wi genyen. Sa vle di tou senpleman li mande fòk ou fè yon ti rechèch oubyen rantre an kontak avè nou via yon kòmantè tou sa. Nou kapab ba w konsiltasyon an tou. Ok? E se si pa bliye, mezanmi lave men nou souvan. Lave men nou souvan, lave men nou souvan. Paske avyon an w ap monte a se vre ke l pral dezenfekte men tout pandan ke n ladann nan si gen yon moun ki enfekte ou kapab tou enfekte. Kowonaviris lan li p ap jwe. E se si dosye a li lage, m te ka di sispens lan fini, Giyana ouvè pòt li, Giyana ouvri ayewopò entènasyonal li, kidonk vòl yo ap kontinye fèt, vòl yo ap kapab fèt. Ou menm ki te gen yon tikè ou te achte depi kèlke tan avan menm kowonaviris lan, w ap kapab rantre an kontak avèk ajans ou an pou li remake vòl la pou ou. E vòl sa w ap remake a, ajans lan p ap mande w yon goud. Petèt ou ka di, oh, kòman m pral remake yon vòl epi ajans lan p ap mande m yon goud? Jan m di w lan, w ap remake vòl la, sèt, pa kont ou pa gen yon goud ke ou ta dwe bay avèk ajans lan pou sèl pou remakasyon vòl sa. E se si, Sou dosye moun ki Ayiti ki gen viza nan men yo ki pa kapab vini Brezil. Sa se yon bagay petèt ki ba petèt fè mal. Anpil moun di bon, yo gen viza a. Konsil Brezil la ba yo aksesibilite pou yo vwayaje. Tout moun ki te gen viza, espesyalman regwoupman familyal de mwa janvye jiska mwa de mas avan menm pandemi an te fè raj. Tout moun sa yo gen posiblite pou yo vwayaje jiska desanm. Pa kont, gen yon ti pwoblèm avyon. Men m ap di nou mezanmi, si gen yon ti pwoblèm avyon ou vle vwayaje, ou kapab pase pa Repiblik Dominikèn ki se yon vwa si, ki se yon vwa ki pa gen twòp pwoblèm. Sof ke pou pase pa Repiblik Dominikèn, pa bliye, w ap fè tout pwosesis yo legal, ou mete yon viza dominiken legal, epi ou pase pa Repiblik Dominikèn. Alen ke l ap koute w pi piti lajan, se vre pakou a ou petèt nan tèt ou imajine l anpil, men l pa twò anpil, li pa konplike pase sa, e l ap koute w pi piti lajan. Ok? E se biyè pa de Repiblik Dominikèn a Brezil, nou gen tikè ki fè Repiblik Dominikèn jiska Brezil vòl dirèk. Sa vle di ki dosye Panama y ap pale, lè w rive Panama fò w gen viza tranzit, fò w peye viza tranzit, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. N ap pran de Repiblik Dominikèn jiska São Paulo, oubyen kèlkeswa vil ou prale a. Sètadi, imajine w ta di w ap fè yon bagay konsa ak Robenson Trading. So, dènye kontak yo, n ap fè yo depi Ayiti, sèt. Imedyatman ke w sot Ayiti, w ap sou kont nou. De Repiblik Dominikèn, de Brezil jiska vil destine a, jiska destinasyon final ou a. Sa, se sa n fè nan dosye Repiblik Dominikèn nan. Se konsa n jere espesyalman pakou sa. Se sa k fè nou di yon moun, ou pa bezwen kòmsi pè oubyen m ta di fristre an efè ke pa gen avyon Ayiti. Right? Si Copa pa pral Ayiti, Copa fè vòl an Repiblik Dominikèn, ou gen viza nan men w, ou kapab toujou fè pakou sa a ke nou pale w la la. Repiblik Dominikèn, Brezil, vòl dirèk. On ti kras lajan. Ok? Bon, jan m di an mezanmi, nou remèsye w. M espere ou menm ki prale Georgetown tou, si e sèlman si ke ou pa fè tès la depi Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn kote w sòti an, lè w rive Georgetown, w ap peye 50 dola ameriken pou fè tès la. Enfòmasyon sa m manke pa bay li. W ap bezwen 50 dola ameriken pou fè tès la. Ok! Sa vle di, m espere ke ou menm ki tande videyo a, w pataje l, ou kite yon ti kòmantè tou, si e sèlman si gen yon bagay ou vle ajoute, petèt, oubyen tou si e sèlman si gen yon bagay ou santi ke nou di, ou menm ou ta renmen konfime l, oubyen ou ta renmen, m te ka di, argumante kont li tou sa, ou gen dwa, ou kapab kite yon ti kòmantè pou nou, epi sa ap fè n plezi, ok. Mwen remèsye w, an efè ke ou te tande videyo a pou yon ti tan, ou te ban nou yon ti tan pou te tande nou. E se si ou menm tou ki poko abòne avèk kanèl la, m espere w ap pwofite moman sa a pou fè sa. E se l ap vrèman itil nou e l ap fè n kontinye chèche dè enfòmasyon itil ke n konnen ou menm w ap bezwen. Mèsi anpil. Se te Robinson Trading. Mèsi. Mèsi anpil.